M esplike kòman m fè fè kòb la. Pa kriye man, ah chè. Pa kriye man. Pa kriye. M esplike kòman m fè fè kòb la, m voye pou li. M di an atann w pap fè anyen. Se menm mwen lan. M te ka jwe achte met yon komès, met yon wonn la yo devan. M te met 700 goud sa pou ta yo ka peye. Ay m ap viv m pa legal. M ka viv Ayiti. Nan menm komès, nan menm ti lari sa ki nan mwen ban m manje. Pandan yon semèn. Mwen menm m ap fè tout sa ki depan de mwen. Mesye nou pa gen respè pou nèg la non mesye. Nou vin wè lè l yon telefòn 24 sou 24. Ah mesye. Ah mesye. Nou tande m? M fè tout mwayen posib m di nou. M te eseye 200 dola pou li. M di met yon la o devan annatandan pitit gason ap travay. Ay m di si m kite 200 dola sa nan men m. L ap ay nan gaspiye. M di prefere gentan nan manman m pase moun kòman lakay yo. Moun ekri nimewo Zelle la pou nou sou Facebook la guys. Konprann? Sa fè jounen jodi a m vin arive m twouve nan sitiyasyon. E nou wè. Jan pandan m mare la, m pral moute nou wi. M ap soufri. Pandan m pa dòmi, m pa dòmi. M ap soufri, l ap soufri. Guys, moun Facebook yo mete zèl la pou nou guys. M vin pa wè sa m fè ankò pou li. E mwen ki te tout ay. Si jounen jodi a m ap soufri, li pa ka voye pou mwen, m pa ka voye pou li. Manman l Ayiti, se li ki te konn pran swen manman l. M ap mande chak grenn moun ki la ede m. Ede m pou m sove vi m. Guys, an nou mete tout moun ki la mete nimewo Zelle la pou nou guys. Se pa lòt bagay pou nou ekri nimewo Zelle la pou nou mete guys. M vle fè yon bon dòmi menm jan m vle fè yon bon nan mezi nou kapab. M pran imilyasyon kote m kouche a. E moun Facebook yo ekri Zelle. Pandan se tan m pa ya pase m kon bon kote dekwa m dòm Ayiti non. Men m gen kote m pare lapli pou m pare solèy. Lè m ap gade nan bout chanm kay Dominiken ap mete m deyò. Pandan 3 fwa, m met kadna sou mwen met. Ay ay ay. Sa m ap mande nou chak ki la. Ede m nan mezi nou kapab pase m pa rive pou mwen ankò menm. Guys pa gon moun sou Facebook la ki ka mete zèl la pou mwen guys pa gen nou youn ki ka fè sa pou mwen. M pa gon moun pou m te rele. Sèl Bondye nan syèl la. Anben ala dènye minit lè wè m rele vre m rele vre. Li voye yon zanj sou wout mwen. Epi bay fòs e bay kouraj. Malgre gen 3 kout ti telefòn ay tout bloke pou tèt an. E si l pa dekouraje. Dekouraje. Si l pa dekouraje sa fè avè m pa di fò l jwenn solisyon. E li fè m santi vre l ap jwenn solisyon kote m ye a. Mwen jodi a la m pral met ajenou devan nou tout nèt. M ap met ajenou devan nou chak grenn k ap gade m la. Pou m di nou patisipe avè m. Ede m. Ede m. Tapote pou nou guys tanpri. Ede m. Wè. Ede. Ede. Men kounya m pran ti kout je. Li gentan pase la. Guys an nou lage yon bagay pou li sou zèl la tanpri guys. Koz tout sa m manje, tout sa m bwè la pase. M ap mande nou anpil eskiz paske li plen nan men m pa ka kenbe ankò. M ap jete. Eskize m wi. Eskize m. Eskize. M benyen nan kou yo se yon sèl bò. Mey. Mey. Meni. Mete l. Mwen kite l sou li. Gade. Jis mete isi paske ou konnen la. Guys, mesye a pa ka pale. Ok, pou sa, m pa vle bloke live la, se ke m ap vire l konsa. Wi, guys, men sa ki pase. E jèn sa n ap gade a, guys, e mwen menm, mwen rele Mackenson Saint-Lô. Mwen se Mackenson Saint-Lô. Non, men konsa. Mwen se Mackenson Saint-Lô. Nou konnen m deja. Rezon ki fè mwen la, kote mwen ye a, li rele Alabakoa. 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 Se Sendomeng mwen vini pou m wè kijan m kapab sove lavi jèn gason sa. Se rete m te rete madi ki sot pase, mwen wè gen moun ki rele m. Lè moun nan rele m, m tounen apèl la. Se te zanmi sa ki dèyè m nan ki rele m. Aprè sa, lòt zanmi an, nou wè ki malad la, li pale avèk mwen madi. Lè m pale avè l, kè m fè m mal pou li. M pran moto pi fò wout la. M vin jwenn machin nan nan finisman. M kite Okap sou moto pou m fon jan pou m antre vini Sendomeng. Paske jèn sa, li gen pwoblèm, li te malad, kote ke pou l te fè operasyon pa t gen kòb la. Se sa ki vin koz li fè 1 an avèk trip li deyò. Kot n ap pale la trip li deyò. Nou te gentan ranmase kòb, men nou bezwen yon rès kòb kounya la pou nou kapab ale. Aswè a la guys, nou menm ki la, lè nou pote sekou, n ap sanble kòb nou bezwen an pou nou pote l ale, pou yo kapab kenbe l nan sewòm, pou yo ba l nitrisyon e pou l kapab rete pou l ka fè operasyon an. San nou menm guys, nou bezwen kòb nou gen la aktyèlman la, nou gen 6000 konbyen dola? 6500 euro. Nou bezwen 5000 pou nou kapab ale ansanm avèk li e kote ke pou l ale nouri pou l kapab fè operasyon. Ede nou sove lavi jèn gason sa. Nimewo Zelle la se 786. 8. An nou pote sekou. An nou pote sekou tanpri silvouplè. Ni ap ede m. Mèsi anpil avèk Vava ki di travay sa pa gen pri. Se Sendomeng nou vini, nou sot Ayiti. Nimewo Zelle la se 786. Nimewo Zelle la se 786. Mwen anvi soti nan sitiyasyon m ye. Mwen anvi soti ladan l vre. M pa kapab ankò. Ede m. Menm vwa m pa gen ankò non mezanmi. Guys an nou ede tanpri chak moun ki la guys lage yon bagay sou zelle la tanpri silvouplè. Menm vwa m pa gen ankò. Guys an nou ede guys toujou ekri nimewo zelle la pou nou guys nimewo zelle la se 786 859 64 39 chak moun ki la guys. Tout kòm se maleng. An nou edel guys an nou edel fè operasyon an guys an nou edel tanpri silvouplè. An nou ede guys tanpri. Tout kòm se maleng wi. Nimewo zelle la se 786 859 64 39 guys an nou ede tanpri silvouplè guys an nou edel fè operasyon an chak moun ki la lage yon bagay sou zelle la tanpri men zelle la anba live la guys zelle la se 786 859 64 39 an nou ede tanpri guys silvouplè an nou ede tanpri. Kote bouch sa yo prale jezi kot bouch sa yo prale. An nou ede guys tanpri silvouplè. An nou ede guys. Paj tiktok la son nouvo paj abòne avèl guys. An nou ede guys tanpri. Nimewo zelle la se 786 859 64 39 nimewo zelle la se 786 859 nou di mèsi avèk Miline Charles. Sa w ap di Miline Charles ki voye 20 dola pou ou? Oh map di mèsi anpil e fòs kouraj. Mèsi anpil Miline Charles ki fè w kado 20 dola. Tout moun ki la kontribye guys tanpri silvouplè. Nimewo zelle la. Nimewo zelle la. pran nou. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nou mande chak moun ki la guys. An nou ede l jwenn lavi guys. Tapote pataje guys. Se trip li ki deyò. Li bezwen fè operasyon pou l ka ranje l. Mande nou chak ki la guys. An nou pote sekou tanpri. An nou ede tanpri silvouplè. Chak moun ki la. Tanpri moun mwen yo E kiyès ki di li ap bay e moun ki ap bay kòb la guys ki an rele Manela di lap bay 100 dola oubyen 1000 dola 100 dola dim non Manela pale avèk nou cheri tanpri ann ale cheri nou tap nou tap.